k pase mesye? Yon aksyon k fèt mesye, premye fwa m wè aksyon sa. Avan yè pandan m ap pase nan 73 la mesye. Mesye, premye fwa m wè aksyon sa. Kounye a la, yon patnè k ap kouri menn, misye tèlman ap kouri. Kounye a la, an travèse misye ap travèse menn, gwo patnè k fout yon sèl kout manchèt mesye, li koupe tèt li. Kounye a la, misye nik pran tèt li, kenbe l anba esèl li ap kouri avè l. Oh, gadon kaka mesye, oh, wè, avan yè, pandan m al kay tonton m nan menn, ou konnen, gon ti grimèl ki fè brile lakay la. Manzè sot Sendomeng menn. Manzè tèlman douko baz, manman l ap chèche yon savon twalèt pou l al benyen, savon an koulè jòn abriko l genyen. Epi menm kabann nan pentire menm jan avè l. Manzè kole nan kabann nan tèlman l douko l menm koulè a kabann nan. Manman l pa janm wè l. Mwen menm, m pran bal mwen ofon. M pran bal mwen ofon. Men, apa, pandan m ap di sa, m gen pou m ale la tou. E pa madanm ou k rele w la? Wi. Apa w koupe apèl la. E, ban m di w. Gade, m gon ti pitit mwen bò lakay la. Ou konnen, men depi lè l fèt, se manman l ki konn fè twalèt li. Kounya lè ou vin kite li k ap fè twalèt 2 bal maten an. Kounya li k benyen pou kò l. Apa, yon lè li fin granmoun, ba, li fin jèn fanm. Epi, li marye ak yon nèg. Kounya lè li vin nan kay nèg la, nèg la di l, chè, ban m ba w bòbòt ou. Li di cheri konsa, poutan lè l te fèt, manman l pa t janm verifye pla men l. Ti pitit la te fèt yon sable nan men l. Chak lè l ap fè twalèt li epi koko l ap sable nan konsa l fini nèt. Ou mèt ret la, ou mèt ret la pou kò w. Oh! Mesye! Bon m di w, m p ap kraze baz ou monchè. M tèlman sezi menn. Premyè fwa bagay sa rive m wi menn. Pandan m pral sou ray konsa gon dam k ap travèse yon lari, gen 2 machin, youn ap sot anwo, youn ap sot anba. Sa k anba a, li pase l pran dam nan foum! L ale avè l. Li koupe l fè 2 bout, tèt la fè yon bò, kò a fè yon bò. Kò a li bat, li bese l pran tèt la. Li di mesye m panse m t ap gentan travèse lari a wi. Bon, m ale, ale, mwen m ale. Tonnè kraze. Mesye, sa, non, non, non.